offert au service de cette voie pour répondre efficacement aux énormes défis qui représentaient les collectes des ordures à travers le pays. J'ai vaincu avec le soutien de mon ministre tutelle, Max Rudolph Saint-Albin, et l'ingénieur Fritz Caillot, et les autres ministères impliqués, le soutien. Bon, m panse ke. Ah, non, ann fè yon ti lage kòmansman an. Kòmansman, ann fè yon ti lage kòmansman an. Ok. De collecte de résidus solides. Solides. C'est ça. Je suis parfaitement consciente de l'ampleur de la responsabilité envers mon pays. Et c'est avec beaucoup d'humilité que je prends à partir d'aujourd'hui l'engagement solennel de mettre tous mes efforts et mon savoir-faire au service de cette boîte pour répondre efficacement aux énormes défis qui représentaient les collectes des ordures à travers le pays. J'ai vaincu avec le soutien de mon ministre tutelle, Max Rudolph Saint-Albin, et l'ingénieur Fritz Caillot, et les autres ministères impliqués, le soutien. Et voilà. Mwen kwè ke tout moun gen diskou, wi. Mèsi Ayiti. Tout moun, viva la République. Mèsi Ayiti. Mesye, e sa sèlman m ap di, gen de pwen m ap fè rapid, rapid sou dosye sa. M ap fè pwen pa m nan. Premye pwen m ap fè a, se ke e lekòl nou yo, tankou maten an m t ap tande yon lengwis. Fò yo remanyen yo. Ok, lekòl yo, fòk yo remanyen lekòl yo. Mwen raple m, lè m te lekòl, m te gen ti pwoblèm. Paske gen yon bagay ki rele lekòl de referans. Fòk nou asire n sou kesyon lekòl de referans yo nan anndan peyi a. Sou fason lekòl yo ap fè edikasyon timoun yo. Men nan, apprendre à parler en public, c'est un art. Et ça s'apprend. Ça s'apprend. C'est un métier. Mwen menm pèsonèlman, mwen raple m lè m te lekòl, gon elèv ki lekòl Senpyè, Kolèj Senpyè, gen youn ki lekòl, gen de twa medam, jenn ti demwazèl ki lekòl kay Mari Rejin, sè Salezyèn yo. Ebyen, timoun sa yo ap pale fransè. Mwen menm, m raple m, m ap fè menm klas avèk yo. M ap fè katriyèm segondè. M raple m byen. Pou m pale fransè, m pa kapab. E youn nan jenn ti gason ki t ap pale fransè nan moman an, avèk jenn demwazèl k ap pale fransè, m pa ka wè anyen la. E paran youn nan jenn ti gason sa a voye l al Enstiti fransè. L al aprann pale fransè. Kounye a, misye menm, kòm zanmi m, misye, m apwoche misye, m di misye, monchè, kisa w fè? Misye, sa misye fè, misye ede m. Epi se sa k pral pouse m ale. Ok? Lè m ap fè segond, m ale nan kou d'expression orale et de diction française. E ki pral pèmèt mwen pale fransè an piblik, vin animatè, sètadi ke vin ap pran lapawòl. Prezantatè, wè. Sa, sa vle di ke kote m pa t tèlman twò, twò, twò bouskile fi sa. Madam Abitan. Madam Abitan. Se pa ke mwen menm mwen, m ap, kòmsi m ap, mwen dakò aske yo mete nenpòt moun pou pran lapawòl oubyen pou vin responsab nan peyi a, non. Men sèlman, nou di ke sa yo, se minimòm, se de minimòm ke moun nan li menm te dwe konprann ke gon ansanm de minimòm, gon ansanm de ti bagay fòk yo chèche genyen yo. Li pa janm twò ta pou al lekòl. Men, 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 ok. Talè, dezyèm pwen, dezyèm bagay m ap di se ke, dezyèm bagay m ap di se ke, deriv sa a, Leta, lafanmi genyen responsabilite pa yo ladan l. Nou pa kab fè yon peyi sa pou n ap lage moun yo nenpòt ki jan. De moun ki pral dirije yon peyi, fòk nou pran responsabilite nou antanke enstitisyon, lafanmi. Ok? Sa vle di ke mwen menm, m ba w yon egzanp de sa m, ki jan m kapab, mwen menm, ki jan m te kapab, e pou lè m te wè vid sa lakay mwen. E paske w te gen pwobite entèlektyèl. Èske w konprann? Mwen òganize mwen davantaj, epi kounye a la. Ranfòse tèt ou. E dènyèman, m te ba nou yon egzanp de yon ansanm de moun anndan peyi a. Pa egzanp, Senklou, ki t al soti an pwovens, epi misye pa ka li, epi misye al fè, misye al prepare l. Joël, John Joël Joseph, misye fè menm bagay la tou. Donk sa vle di ke gen de minimòm, mezanmi. Ok? Et, écoutez, très bien, Esaïe, écoutez. Et parler est un art, et cela s'apprend comme Nixon Artiste vient de le dire. Gen de kou yo bay sou ekspresyon oral. Anndan kou sa yo, ou gen de kou de diksyon, ou gen de kou de pwononsyasyon, yo montre w grafèm yo, fonèm yo, fonetik, eksetera, vwayèl fème, konsòn, eksetera. Jisteman, pou kapab gen yon trè bòn atikilasyon lè w ap pale. Lwen de sa n ap di an sou kesyon kapasite e Nixon Artiste Louko Désir pou nou pale, men cette dame, je me demande ki lang li te pale, kisa l te vle di. Gen, paske deba n ap fè a, li pa apatyen a nenpòt moun pou yon gran oratè, pou yon gran triben. Dayè, koute, kèlkeswa moun nan, menm lè gran triben, ou konn rive yon moman, ou gen trak, w ap pale. Ou konn rive yon moman, ou gen trak. Mentnan, lè n ap tande diskou enstalasyon madam Magalie Habitant, je me demande, m di, qu'est-ce qu'elle voulait dire finalement? Ekoute, premye bagay, se chè kòlèg, chè kòlèg de résidus solides. Men, je n'ai pas compris. M pèdi. Mentnan, on ne fait pas ça à un pays. Mwen panse ke nou pa mande moun, nou pa mande pèsòn moun pou te yon gran triben, yon gran oratè. Men omwen, ou pa kapab pral direktris jeneral SMCRS. Ou pa menm ka pale de mo, ou pa menm ka li yon diskou. Ou pa menm ka li yon diskou. Louko Dezi konn sa m pral di a. Mesye, yon diskou, lè w ap li. Eli Blaise parèy tou. Wi, men absoliman, se yon dezas. Lè w ap li yon diskou, Louko, li reponn a 3 kritè fondamanto. Premyè bagay, lè w gen papye a devan w, gen yon premye aspè ki se chajman. Chajman an se lekti w fè a, lekti alaloup ou fè a. Apre sa, memorizasyon. Apre sa, livrezon. Livrezon an, se ke fòk ou fè chajman an, ou fè lekti an, fòk ou memorize. Epi mentnan livrezon an fòk ou leve tèt ou kounye a. Mwen menm se sa m te aprann lè m t ap etidye teknik de prezantasyon radyo tele. Ou fè chajman, ou fè memorizasyon, ou fè livrezon. Donk, sa vle di dam nan pa menm gen sa yo menm kòm minimòm, li pa menm ka, li pa menm gen kapasite pou l li papye k devan l lan. Ki dire pou n t ap antre nan kesyon ekspresyon oral. Nou pa nan bagay sa yo. Se yon dam ki nil. Ki pa gen ni lekti, jan moun yo di an, ni ekriti, ki fè yon diskou, e si li benefisye nepotism, kliyantelism, patikilyèman yon moun tankou Jacques Rousseau, on ne doit pas faire ça à un pays, paske se yon dezas, toute la République en parle, toute la ville en parle, menm l'international, yo di, à qui ça Haïti devenu? Donc, nous sommes devenus petits à Tristan. On ne peut pas faire ça à une jeunesse. Monsieur le ministre. Nixon, ale, fon ti tan, Esaïe. Mwen menm, premye kote m pral abòde se du point de vue constitutionnel. Paske, yon moun yo paske w direktè oubyen minis ou prezidan, ou oblije franse w ap pale paske franse a tout moun konnen se pa yon lang ki twò fasil. Ok? Kòm nou gen 2 lang ofisyèl, a antann madam Abitan pale yè swa, mwen menm m t ap konseye l pale kreyòl. Sa a se premye konsèy. Men kounye a la, si yon moun e li l pa ka li, li gen pwoblèm, sa yo rele disleksik la. Li gen difikilte pou l li a, kèlkeswa lang ou met devan l, li p ap ka li. Oubyen nivo de lekti l fèb. Nivo de lekti l vin fèb. Kounye a la, nan yon sikonstans konsa, madanm nan te ka fè yon bagay entelijan. Kòm ou gen mwayen deja, ou an pòs, ou ka fè yon pòtpawòl pale pou ou. Yon bagay ki nouvo. Paske. Non men enstalasyon kanmenm se. Non, li ka di bonjou. Non, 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 Chèche yon fòmil. W ap dakò avè m, Louko, nan moman la, li sal imaj enstitisyon ke l reprezante a la. Paske se grav ke yon moun nan nivo sa a. Menm lè se yon enstitisyon fatra. Non men li pa oblije pale fatra. M tande yon ekip moun kòmanse ap di ke. Non, li pa oblije pale fatra, Ezayi. Li pa oblije pale fatra. Mesye, kite Nixon fè. Donk sa ki enpòtan se ke. Fò chak nèg pale. Nan yon sitiyasyon konsa, m panse ke pa gen kesyon de laj, menm jan gen mesye Dorsainville ki al lekòl a 34 an, men a 54 an jounen jodi a la, misye kann li fè inivèsite l. Donk, yon moun ou gen mwayen, ou pa konn kisa ou pral ye nan lavi w. Gen de efò fò w fè. Absoliman. Ok, lajan tou, men fò w mete tèt ou paske ou pa konn kote lavi ap mennen w. M panse se pi gwo erè madanm Abitan fè nan vi l. Mwen m gon lòt aspè m wè. Jounen jodi a la, m pral fè yon apwòch par l'absurde wi. Ce que tu aimes faire. Prefere pèp la pa kann li, ou wè sa m ap di a? Ke dirijan yo pa kann li. Paske se lè pèp la voye w anlè yo pral pran desizyon pou li. Tout à fait. Lè dirijan nan nivo medyòk sa a, li pi grav. Pèp la pa bezwen konn li. La m gon rezèv. Lè sa pèp la pa menm bezwen konn li. Non, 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 lè sa menm di m pral fè yon apwòch par l'absurde. Wi. Ok. Se pa paske m vle pou pèp la pa konn li non. Kite Nixon pale, kite Nixon pale. Donk nan yon sikonstans konsa kote ke se medyokrasi k ap triyonfe, moun k ap reprezante w, moun ou voye yo, y ap bay sa kòm rezilta, pèp sa pa gen okenn isi. Absoliman. E o final, fòk nou mete yon fren a sa nou rele la diplomatie du bas ventre, la diplomatie du bas cul. Sa vle di, gen de moun nan peyi a la, fò yo dakò ke ou ka toujou fè ti manèv seleratès ou selerat ou. Men, gon imaj pou peyi a, paske peyi a kòm repiblik, li gen de moun serye, konpetan isi a aletranje, ki ap tande. Èske w fini? Louko Désir. Ok. Mesye, m byen kontan ke nou antann nou sou deba jan n fè l maten, youn pale apre lòt. Trè byen. Ok. Mwen menm, m gon lòt apwòch sou kesyon an. M se premye moun yè maten ki rale Magalie Habitant sou tab la. Wi. Paske premye enfòmasyon ke m te genyen yo, se t on moun k ap brase anndan Leta a. Se yon moun ki gen kòb anpil. Se sa n te bay kòm enfòmasyon yè maten. E n te di nou pral gade, ok, fanm sa a, nou pral gade pwofil li, nou pral gade menm, anfèt, kòman l pral jere SMCRS. Nou te menm di, si yon moun gen tout kòb sa a, daprè premye enfòmasyon ke nou genyen, paske yo pale ke li gen tout kalite machin de liks, ok, li gen yon bèl kay, li gen anpil akwentans sou le plan politik. Si w gen tout sa, sa w pral fè nan yon djòb konsa? Amwen ke w se yon bon patriyòt, amwen ke w se yon bon Ayisyen ki vle vrèman, menm jan avèk Donald Trump, ki gen lajan l, jodi a ki di ke l pa bezwen lajan ankò, donk se peyi, se Etazini. E nou wè ke Donald Trump ap fè peyi. Ou gon kote estati tou pou pa inyore Louko. Gen de moun ki gen anpil lajan, l ap chanje estati. Kite m fini, n ap fè deba talè, ok? Mentnan, yè swa lè m tande, lè m gade videyo a, mwen rejwi. Paske mwen di zanmi, mwen te di zanmi ki voye videyo a pou mwen, men Magalie m t ap pale w la. Ok, lè m fin tande l, mwen ri. Non, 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 mwen ri. Mwen tris. Ok, mwen tris, men lè mwen te lakay mwen vè 11 è di swa, mwen regade videyo ankò. Gen lòt enfòmasyon ke m vin jwenn ankò sou Magalie. Ou konn kisa m gen, pa kisa m konkli? E ke jodi an la, li nòmal ke yon moun pa konn li, li pa ka li yon diskou ke l nan pòs. Poukisa l nòmal? Paske an Ayiti, nou gon defisit sou le plan edikasyon depi 1804, nou pa t bay priyorite a edikasyon. M pa dakò a Nixon toutalè ki di ke pito ke pèp la pa konn li e ke dirijan pa konn li, men non, jodi an tou, fòk nou dakò, pèp ki pa konn li an, li ka chèf tou. Paske se li k goumen pou li vin chèf. M pa wè sou ang sa, Louko. M pa wè sou ang sa. Tann, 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 tann mwen fini, tann mwen fini, n ap fè deba. Ok? Mentnan, pèp sa ki pa konn li an, nèg ki te, nèg ki se ti peyizan ki nan aryè peyi an, fòk nou dakò ke li ka vin chèf tou. Paske pa bliye, paske pa bliye ke jodi an, Magalie, lè m a gade istwa Magalie, Magalie se yon ti fanm ki te kòmanse devan ministè travo piblik, ki monte, ki devlope entelijans li, ki rantre nan sistèm nan. Kèl entelijans? Tout fòm dentelijans. Entelijans, La diplomatie du bas-ventre. Whatever, kèlkeswa entelijans lan. Men jodi an, se yon moun ki grave tout echelon sa yo, ki jwe anndan sistèm nan, lè m di jwe anndan sistèm nan, kit li te mete kò l a la dispozisyon yon minis, bon sekretè deta, pou l jwenn sa l te bezwen an. Paske mesye, n ap pale, de kisa n ap pale? N ap pale de yon ti fanm ki soti anba. De ti Ayiti a. Ok? Ki soti anba. Ki gen entelijans cerebral. Ki soti anba. Magalie gen konpayi de konstriksyon wi mesye. Magalie gen konpayi de konstriksyon o menm titre ke Hervé Lerouge wi. Ok. Non, men gen de bòn relasyon avèk Hervé. Men sa m di w. Ok, men di, Magalie soti anba kòm ti fanm. Men mwen m panse ke jodi an mesye, fòk Magalie ranmase kouraj li a de bra pou l vin nan radyo pou l di, ekoute madam mesye, m pa konn li. M pa gen fòmasyon akademik, men m rive m reyisi. Ban m chans mwen pou m montre nou sa m ka fè nan SMCRS. Ah wi, sa enpòtan. Sa wè la m dakò avè w, Louko. Ok, paske pa bliye mesye, jodi an fòk nou rele chat la yon chat. Fòk nou rete, fòk nou rele chen an son chen. Toutafè. Manman l se te machann pistach. Ok, jodi an son leta nou menm mwen menm Louko Désir. Fò nou rele kochon kochon. Kochon kochon. Nou pa bezwen di pò. Kochon kochon. Kochon kochon. Ok, yè swa m ap tande Pierre Raymond Dumas k ap pale avèk Guerrier Henry. Misye di ki kaka sa a? M sezi. Wi. Men c'est un intellectuel. Non. Ou konprann sa m di? Ou a konprann, ou a konprann nivo emosyon e desepsyon. Lè m mande, e menm kote a pa m reflechi a Jean Pierre Bailly. Wi. Ok, m reflechi a Jean Pierre Bailly. Wi. Ok? Wi. Lè yè swa, Pierre Raymond Dumas nan mikwofòn sa a, avèk Guerrier Henry, un intellectuel. Wi. Misye di ki kaka sa a? Wi, men Pierre Raymond Dumas, men Patrice Dumont te rive yon moman, li te di gèt manman yo, eskize oditè yo, Patrice te joure manman pandan kanpay la. Se pou m di nou ke nou pa kapab demake n de reyalite a. Paske ki kaka sa a, tout moun konnen ki kaka sa a. Men lè yon moun di l, ou pa gen dwa choke pou li. Mentnan, jodi an, mesye, peyi an, nou pa janm te bay enpòtans a edikasyon. Se klè. Depi n kòmanse, nou sot nan seksyon kominal, manman w rive li ede w, manman w pa konn li, li fè efò l voye w lekòl. Papa w pa konn li, fè efò l voye w lekòl. Mentnan, ou degaje w fè yon bout sizyèm, ou degaje w fè yon bout katriyèm, ou fè yon bout senkyèm, papa vin pa kapab ankò, manman vin pa kapab ankò, ou kanpe la. E se sitiyasyon prèske tout fanmi nan peyi Dayiti. Se vrè, se vrè. Mentnan, jodi an, nou pa kapab kritike yon moun ki rive o timon dè zafè de Leta, ki pa ka li, ki rive nan palman ki pa ka li, Keseswa depite ou senatè ki pa ka li. Donk, m dakò fò nou kritike l, m dakò ke sèt imaj la nou pa ka, nou pa ka vann li o nivo leta. Nou pa ka vann li o nivo de leta, men nou pa kapab nou menm nan laprès tou. Ok, pou n ap klouwe moun sa yo, paske li se fwi peyi a, se fwi, anfèt, yo se rezilta, ok, rezilta movèz politik ke nou te gen nan peyi a depi 1904. Mentenan, fòk Magalie, ensi ke senatè yo, keseswa Gracia Delva, keseswa Willo Joseph. Dan le ka de Willo Joseph, ou konn sa misye di? Misye di li menm, lè l ap parèt kounye a nan Plato Santral, se l'homme le plus populaire. Ou konn poukisa? Paske, wi, premye may la, wi. Paske moun ki vote l yo nan Plato Santral la, yo pa konn li tou. Yo pa menm konn sa k on imel. Donk lè yo jwenn yon moun ki se moun pa yo, k al nan palman, ki pale menm jan avèk yo, sa pa deranje yo ke Willo pa konn li. Sa pa deranje yo ke Willo pa konn sa k emay. Sa se yon reyalis, men li obskirantis tou. Non, men li tande, li obskirantis tou, men se la reyalite. Se la Nou pa kont sa. Mentnan, jodi a, il fo ke Willo Joseph monte nan dimansyon, fò l mete l nan dimansyon de homme d'État ke l ye a, de senatè ke l ye a. Fòk Gracia Delva mete l nan dimansyon de senatè ke l ye a. Ensi ke Rony Celestin, ensi ke Magalie. Mentnan Magalie gen pou devwa jodi a pou l vin nan radyo, pou l fè ave, pou l esplike kote l soti, pou l esplike tout kòb li genyen yo, si l gen kòb vre, tout batay li mennen, e la majorite silencieuse m ap pale avèk yo maten an. Ki pa menm vle afime yo. Ok? Jodi an, yo tout kwaze bra yo. Yo pa vle afime yo. Ok? Yo pa pran angajman ke Magalie te pran an. Magalie se yon ti fanm k al nan kanpay pou Jovenel. Li depanse lajan pou kanpay de Jovenel. Li envesti l politikman. E nèg ki nan majorite silencieuse la, jodi a k ap kritike nèg ki pa ka pale fransè. Men yo pa konnen ki batay ke moun sa te mennen politikman pou l te rive la non. E Louko, eskize, e talè n t ap pale de parler en public. Dam nan gen dwa. Nou salye Talè, dam nan gen dwa konn li. Li gen dwa konn li, men li pa konn pale an piblik paske sa sa pran. Enben sa m di w. Li gen dwa konn li wi. Li gen dwa konn li wi. Men li konn li paske l li. Ou wè sa m di w wi. Li fè fot nan, li gon fot, li gon pwoblèm de diksyon. Yon pwoblèm de diksyon, sa rele dik. Men tou, li gen dwa pa. Li konn li, li gon pwoblèm de diksyon. Li gen dwa tou, padon, eskize mesye. Li gen dwa tradwi, fè tout sa. Tande mon frè, tande mon frè. Mwen menm, mwen menm, trak, mesye, se yon bagay wi. Non men koute, ekoute. Ezayi, Ezayi, mwen menm Louko Désir, m se yon kominikatè. Wi. Gen de lè m konn ap pran lapawòl an piblik. Ou gen trak. Si m pa Louko Désir. Non, men menm lè gran triben non, men, menm lè psikològ le disent, Absoliman. 5 premye segonn ou pral pale yo, si m pa fò w strese. Epi ekoute, se nòmal. Mwen menm m panse ke yon moun tankou Shea ki se direktris sòtan an, li pa nòmal pou w ap griyen dan w konsa. Ah wi. Li pa enteresan, li pa enteresan. J'allais, j'allais taper Non, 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 non. Non, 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 non. Shea pa gen dwa ap ri konsa. Sa grav wi. Wi, sa grav. Sa grav. Li konn poukisa l ap ri an. E swa al gade nan SM, swa al gade nan SMCRS, ou pral gade ki dosye Shea gen tou nan SMCRS. Li pa gen dwa ap ri konsa. Paske l te ka nan sitiyasyon tou. Dayè, pa gen moun ki pa konnen ki si l nan sitiyasyon ou pa. Paske l pa janm pran lapawòl an piblik. Men non, li Nou p ap defann, nou p ap defann Magalie, non. Le rire, le rire est animal. Depi yon moun ap ri kakakaka nan yon enstalasyon, li animal, li emosyonèl. Se le sourire qui est intelligent. Sa vle di ke dam nan, kèlke pa, li konn poukisa l ap ri. Paske li estime ke se yon moun li pa t elegan. Li pa t lib pou t ap ri. Non, li pa elegan, non. Men kòm, non, non, menm si li pa t elegan, men li menm li moutre w tou kiyès li ye tou. Li moutre w ke, ekoute, bon, men poukisa li menm li pa t janm vle pran lapawòl chak jou an piblik, eksetera. Paske li pa gen kapasite sa a tou. Madame Caz. Trè byen, absoliman. Vous parlez de Madame Caz? Absoliman. Wi, Madame Caz, wi. Madame Caz. Wi, se, tande, se de lekip de Tèt Kale, madam sa ye. Mesye, nou gen de otorite ki la, k ap tou entèveni nan deba k ap fè la. Avan tou, Louko. Mèt itilize mikwo sa ansanm avèk Ezayi. Wi. Louko Désir. Madame Caz, ki t ap ri yè a. Madame Caz ki t ap ri yè a. Elle est de Tèt Kale. Elle est du régime. Non, men, ekoute, Magalie est également du régime. Ekoute, donk la, se Tèt Kale la ki o pouvwa, Michel Martelly o pouvwa, Jovenel Moïse o pouvwa. Trè byen. Pa gen de lavalas la, de afè opozisyon, non, non, non. Louko, Louko, ou gen entèvansyon sa fè m vle fè yon ti chiriji ladan. Se vre ke ou fè parèt eksperyans madam Habitant, kote l sòti, pakou ke nou respekte. Men sof ke, nan sitiyasyon nou ye la, les affaires d'État doivent être gérées par des sages. Men, se klè. Mwen konprann ke Kèl pakou? Kèl pakou Nixon Artiste? Non, m poko menm al nan pakou, se vre, se vre, bon pakou, li reyisi vi l. Nou respekte sa. E moun ta sipoze swiv sa kòm modèl pou reyisi. Se la m ye a. Ah, se, e m ap di w, m ap fè yon chiriji la. An matyè d'État, ou pral gen pou pran lapawòl souvan. Men fò fòme tèt ou. E gen yon jenerasyon k ap swiv ou. Fò fòme tèt ou. E sa m di w, sa vle di, ou gen mwayen deja, Louko. Non, dakò. Madam Habitant gen lajan deja. Kontan, menm jan yon nèg tankou senatè. Se pa le sèl ka. Senatè Cité Soleil a te fè l la. Ou kontan fòme tèt ou. Pran dè coach, pran dè pwofesè. Men se la. Byen nan moman la, ou gen mwayen, dispoze yon pòtpawòl. E m konprann ke an jeneral, moun ki reyisi konsa yo pratik. Pale mwens, pran yon pòtpawòl, pran dè moun k ap pale pou ou, ou menm w ap aji. Ekoute, diskou madam Magalie Habitant la, ki lage la, mesye, pa gen anyen nan diskou a ki moutre m ke Li gen dwa pa kapab atikile, li gen dwa pa ka pou fè yon diskou. Li konn li. Pa gen anyen k moutre m nan diskou a l konn li. Non, li konn li. Pa di m sa. Pa gen anyen. Bon, mwen menm, mwen menm pa gen anyen. Non, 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 ekoute, Louko, ou fèk sot di, fò rele yon chat, yon chat. Mwen menm pa gen anyen k moutre m. On moun pa ka fè yon diskou fè tout moun sa yo. Misye di jiska lafen. E swa moun ki ekri diskou a pou li fè labi, oubyen l pa konn li. Kanpe la, mèsi. Men, je ne comprends pas. Gade, dam nan kòmanse, dam nan kòmanse desann, sa w konnen m konnen an nan diskou an, du début jusqu'à la fin. Se vrè. Men kisa n ap di m la? Elle est dyslexique. Li pa ka li, moun ap li, moun ap di je vais écrire. Qu'est-ce que ça veut dire? N ap pran poz la, apre sa n ap resevwa Edens Débat, William Dorcéan, pou antre nan deba. Je vais écrire la nation, N ap tounen, rete branche. Nou pa, li poko fèmen non, n ap tounen nan deba toutalè. Li fè m anpil siy, n ap tounen. Haiti TV News. Haiti TV News. Analize egalman gade. Bon, se si ke nou te la, nou te gentan wè, anfèt, anbyans ki te genyen nan premye pati deba. Kounye a nou pral nan dezyèm pati an, apre sa pou nou pran yon lòt pwen. Donk, apati de sa w tande nou t ap diskite la, Eden, si w ka ajoute, ajoute l, ensi ke mesye Dolor, donk nou kapab ajoute l, epi pou nou kapab pati nan dezyèm etap la. Wi, wi, wi. Alò, e fò m di w, e li toujou difisil pou mwen, e oubyen ri, oubyen fè deba, wè, e ann Ayiti sou moun ki yo menm ap pale fransè. Trè byen. E byen antandi, nou tout nou konnen ke yo te toujou di pale fransè pa di lespri. E se pa paske yon moun pa ka pale fransè oubyen pa ka li ki e fòseman vle di ke moun sa a se yon moun sòt. Trè byen. E lè m ap gade sa m ap gade yè lan, byen antandi, e n ap dakò tou ke e anndan yon sosyete e chak moun gen plas yo, se sa k fè tout dwèt, wè, e pa menm longè. Donk, chak moun gen wòl yo, chak moun gen enpòtans yo. E a chak fwa kanmenm ke w deplase moun yo, wè, e nan kote pou yo ta ye, ou voye yo nan yon lòt espas, wè, nou gen sa w wè ke n gen la a, e maten an. Mentnan, kisa mwen m te vle di? M te vle di ke se yon wake up call, e pou nasyon an, e pou nou bay edikasyon enpòtans li. Sa vle di ke e gon seri de moun anndan sosyete an, e se pa fòt yo k fè yo pa al lekòl, se pa fòt yo ki fè yo pa konn li. Paske se sosyete a ki pwodui yo tou. Vwala, se sa. Se des produits de la société. Mentnan, e on deba konsa maten an, e se sèten ke m te ka rantre nan 5 mèt 50 madam nan. Ou wè? Men m p ap rantre nan 5 mèt 50 li, se paske, e mwen konnen si se yon moun ki leve nan yon seksyon kominal, nan yon kote kanmenm ke l leve, e m konnen petèt pa menm gon lekòl segondè, ou wè, nan espas kote ke l ye la a. Byen antandi, lè yon moun ou kòmanse gen de mwayen ekonomik e w ap fè de frekantasyon anndan sosyete an, ebyen, li ta toujou bon ke w aranje w, w aranje w, ou pran moun, ebyen, ki konble feblès ke w genyen yo, wè, pou w pa fè moun, ti bò difil nan bouch ou. Pou pa fè moun gen dan sou ou, jan m wè ke y ap fè l sou rezo sosyo. Se trè malere ke anvan menm ke yo chwazi moun yo, wè, e yo pa gen yon lòt gwoup moun ki chita ansanm avèk yo pou di, bon, se kreyòl ou pale, diskou w ap fèt an kreyòl. Men sa k ap di. Se fransè w pale, ou ka pale fransè, ebyen oke, degaje w pale fransè. Donk, mwen m panse ke fòk yo ta kòmanse evalye moun yo apati de lang e ke yo pi konfòtab ladann anndan sosyete a. Ebyen, Dorlean. Dakò, Dorlean. Lè m ap tande refleksyon Louko Désir e refleksyon tout moun ki sou panèl ki sou tab la la a, sa te pouse m pi lwen. M te di se yon pwoblèm fondamantal e pwoblèm sosyetal. Sosyete a pou n poze jounen jodi a paske nou gen yon sosyete ki sou lagaba, edikasyon, nou p ap fòme moun pou Ayiti, nou p ap fòme moun pou okenn kote prèske. Nou t ap fòme moun lontan pou etranje, jounen jodi a nou p ap fòme ni pou etranje ni pou Ayiti. Mwen, m panse li enpòtan pou ke n ta refonn ti kout tisi sosyal peyi sa a, pou n ta wè nan kesyon edikasyon, èske n ka, èske n gen mwayen n ka rekòmanse avèk edikasyon alabaz, kote gen enstitisyon sivik e moral ki pa ansenye nan lekòl ankò. Gon ta de kou yo pa ansenye lekòl ankò, kòmsi nou vle fè nou modèn, menm jan aletranje, e poutan etranje a li menm li te gentan nan nivo a deja. Ò ou menm pou rive nan nivo sa a, fòk omwen kilti w la adapte avèk reyalite a. Fòk pa adapte a reyalite a. Nou plis pratike sa k pa bon yo ke n pratike sa k bon. E m panse li esansyèl, m p ap di e se fòt, se pa fòt, paske pa fòt la pa egziste, se pwoblèm fòm leta ke n ap gen nan peyi a. Moun ki fè politik yo, se pa yo menm ki rive nan pòs politik yo. Se de moun ki andeyò de la politik. Moun ki pa konn li yo menm. Ki pa konn li yo menm, se yo menm ki fè politik. Donk se opozisyon. Se fòm sa yo pou n genyen, paske se yo k ap vin chèf pou nou. Les mêmes causes génèrent toujours les mêmes effets. Absolutely. Parfois de conséquent, les mêmes résultats. Mwen panse ke jounen jodi a nou gon pwoblèm. Fòk nou revize Leta a, fòk nou revize pati politik yo, fòk nou revize tout enstitisyon nan peyi a, paske pwoblèm sa grav. Lè w ap tande yon moun k ap fè yon diskou, k ap di w konvenki, ou pa konn kot ki vèb li ye, ou pa konn ki vèb li pa ye. Je vainqueur. Ou konprann, je vainqueur. Ou konprann, li pa grav, li pa gen gramè ladan l, pa gen anyen. Non, men èske nou konprann yo, at least? Omwen. Nou konprann yo, wi. Èske nou konprann li? Wi, nou konprann, nou konprann. Ebyen, ok. E chirijyen nou ye, e chirijyen nou ye. Nou dekòtike l. Donk, de tout fason, mwen menm panse. Donk, nou konn sa l vle di. De tout fason, mesye, m panse sa n ap fè la, li bon pou nasyon an. E ke nasyon an pa gen kòb pou l ta peye nou, men se yon travay nou fè gratis ti cheri. Nou di mèsi a CRFM pou ke nou kapab kontinye. M vle fè yon pwen sou sa. Ok, n ap pran de pwen sou sa pou n kapab konkli. Yon pwen m ap fè sou sa, sou kesyon politik lan. M vle pou ke jenn gason ak jenn fanm anndan peyi a k al lekòl, de nèg kòmsi k pa al fè woul, paske sa trè enpòtan. Paske jounen jodi a la, gon ekip elèv m kwaze sou Chandmas, mwen m konn kale yo. An m an jwèt avèk timoun. Depi m kwaze yon timoun nan lari, ou pral lekòl, paran w ap vann nan mache, paske mwen menm se pitit machann mwen ye. Èske w konprann? M kwaze w nan lari, m rale sentiwon mwen, ah, m pa jwe zanmi m. Oh, m prèt, m ap goumen avè w tou wi. M kwaze avèk yon nèg. E chèf ou ye. Wi, yon jenn fanm, yon jenn gason, m kwaze w nan lari. Èske w konprann? Se sa m di pou Leta pran responsabilite l, pou lapolis nasyonal. Èske w konprann? Fè jesyon. Bay lontan w ap pale la. Non, kounye a. Kounye a la wi. Oh wi. Gen nèg k ap rale kouto sou yo. Non, non, wè, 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 moun nèg ap fè woul. Ou wè ekip nèg la, ou wè ekip nèg la ki rive nan parleman, ou wè k ap di yon seri de vye bagay, se paske yo pran tan yo, yo voye yo lekòl, y al ranse, y al fè woul, e rezilta a, men ni. Enben, gon bagay m vle di, gon lòt bagay politik la. Gon inite espesyalize nan lapolis la, e Dipòl la e pou sa la. Wi, gon lòt bagay m te vle di sou kesyon politik lan. Ke jenn fanm ak jenn gason k al lekòl pran responsabilite, nèg ki nan inivèsite yo, olye n chita ap boule kawotchou nan lari, fè dezòd, fè lòbèy, antre nan pati politik yo, al fòme tèt nou, al fòme jenn gason, fè, ann fè valè nou te konn di, fòk jenn gason ak jenn fanm antre nan pati politik yo. Pou ranfòse, pou ranfòse estrikti. Ok, mwen gen bagay m vle di. M panse ke apwòch Esaü a li enteresant, men toutfwa m vle pran l a yon nivo ki plis elve o nivo de Leta. Mesye, nou rete 2 pwen. Youn nan bagay ki enpòtan, Louko, popilasyon an an grann pati li analfabèt. Or, nan demokrasi se une personne, un vote. Kounye a, nan yon sitiyasyon konsa, se yon apwòch, en, de baz ki pou fèt pou pèmèt popilasyon an alfabetize davantaj, piske gen de moun ou p ap ka sove, edike yo politikman, konprann yon ansanm de dokiman tankou konstitisyon, lwa ki pral pèmèt yo vote a, epi kounye a la, pou yo konprann ke fonksyònman Leta a, moun ki pral pran de desizyon sou tèt yo, moun ki pral dirije yo, se pa de moun, de mwenn ki pou yo voye konsa. Sa vle di, papa m gen dwa tou pa konn, li pa mekanisyen l te ye, men l di l ap voye pitit li lekòl, men pitit li jounen jodi a nan yon emisyon Sinyal. Sa vle di kisa? Moun nan pa paske l pa konn li pou l pa ka fè de chwa entelijan. Men fòk Leta, dirijan yo, pa egzanp, gon rapò de ba an wo. Moun anba yo voye moun anlè a ki pral dirijan l lan, men dirijan gon bagay pou l tounen ba li an retou. Donk, lè chwa yo yo pa entelijan, li pral bay sa kòm rezilta. Donk, m panse ke se yon apwòch Leta, yon apwòch ekonomik e fòk Leta reponn a fonksyon sosyal li, al jwenn moun yo, al edike yo, al fòme yo pou pèmèt yo fè de chwa. Gon change e dan deba, n ap fin fè 2 pwen sa, aprè sa pou nou ka konkli, pou nou kapab pran pozisyon pou nan lòt bagay. Alò, m ap prale vit pou Edens kapab pale, piske Edens ansanm avèk Dorcé ansyen envite. Mwen menm, m dakò a 90 pousan de sa Nixon Atis di an, men e m kwè ke avan menm nou panse pou n edike moun yo, pou n fè edikasyon sivik moun yo, pou n pèmèt ke yo kapab egzèse libreman, deliberamman vòt yo lè gen eleksyon, premye bagay la pou n fè se moun yo pou n retire nan grangou. Premye bagay la se nan grangou. Mwen menm mwen toujou ensiste sou sa, mwen ensiste sou sa e m ap redi l ankò. Nivo konsyans moun yo, li egal avèk nivo materyèl egzistans yo. Gon yon gwo otè, misye rele Danton, e pa Danton Léger non. Misye di w ke après le pain, l'éducation est le premier besoin d'un peuple. Après le pain, sa vle di apre manje. Toutotan ke ou pa retire moun nan nan grangou l ye jodi an, mentnan kounye a la pou ba l edikasyon, edikasyon a la sitwayènte, edikasyon sivik pou l kapab libreman ka eksprime, egzèse dwa sivil e politik li, enben ou poko ap gen peyi. Donk, m pèmèt Edens mete Alò, alò, m te dwe, m te vle gade yon lòt ang ansanm avèk nou, se fuite de cerveau yo tou. Ou wè? E paske kisa nou remake jodi an, nou remake ke e de pli zan pli nou gen de moun ki gen ti pwoblèm sa yo ki ap rive nan tèt Leta, e pa vre? E o Sena de la Repiblik nou wè yo, e moun yo afiche yo kòmsi e lè w ap konsidere peyi an, ou wè ke anpil fwa majorite nan nou ki e ke peyi an fòme nan ti sa k fòme an, ou wè twa ka ale, on ka rete. Donk sela ve di ke si twa ka prale tout tan nan sa n ap fòme yo e se on ka k ap rete. Donk se e pli ke nòmal ke rès ki yo menm ebyen manke edikasyon, manke fòmasyon yo, e se yo menm efektivman k ap nan administrasyon. Se sa k fè de tanzantan mwen toujou ap eseye konpare peyi Dayiti tankou yon tè, wè kote krèm yo prale, pa vre? Ebyen si pa gen krèm pou ebyen gen bèl plant ki leve sou teritwa a, sa k ap leve se anfèt raje. Donk se sa n ap gade la. E aprè fuit sèvo yo, jodi an se la fòs motris du peyi ki s'en va. Donk se sa. Ebyen, ok, Dorlean, fè dènye pwen an pou nou kapab konkli. Se sa m te vle di, mwen m rejwenn ou nan apwòch ou a, se ke pwoblèm nan se ke si jounen jodi a nou nan dyaspora a tou nou ap fè ti politik tèt anba, nou ap fè ti politik tak o tak. Men anpil nan nou tou nan dyas, nou kite Ayiti n al viv lòt kote nan dyaspora a, nou kite Ayiti n kouri. Non, anpil nan nou. Esansyèl se sa k fè mwen menm m salye kouraj nèg ki se rete nan peyi a la k ap bay san yo, k ap bay tout kò yo pou peyi a, kò e am. Men nou menm nan dyaspora a tou fòk nou ini nou, fò n fè linite pami nou pou n ka bay yon repons favorab a peyi a. Mwen m ap konkli pou m di ke 1, nou pa kapab jije Magalie apati de yon diskou. Mentnan fòk nou kapab, jan ke Eden te di toutalè a, yon moun pa fòseman ka li, li pa fòseman bezwen konn li, ok, pou l bay rezilta nan lavi l, pou l bay rezilta nan komin kote l ye a. Nou gen de egzanp ki klè. Gen de machann la ki Kwabosal ki pa kanmarad yon nèg ki t al fè ekonomi. Ok, ki reyisi ekonomikman e k ap kontwole chak santim, chak dola pa dola. Ok, li konn tou sa pou l fè pou l kapab mennen biznis li byen. Egzanp, Yanick Mézil. Yanick Mézil, ok. Donk nou pa kapab jodi an jije Magalie apati de yon diskou. Mentnan li se direktris CMCRS, kite l alèv, la va konnen li menm kòman pou l repare imaj li. Li pral gen pou devwa vin nan radyo pou l esplike pakou l, kote l soti, defisit ke l genyen men sa ki te di a defisit sa. Men sepandan kòm direktris SMCRS, men sa li gen kòm vizyon pou bwat la. Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay la se ke mwen souskri a apwòch Edens lan. Se ke pa bliye ke jodi a, yonn nan bagay pou nou konprann, mesye, an 1986, apati de zane 80, 90, 2000, sa k te pase? Ki moun ki te konn pran grandè? Se te moun ki te nan lagè peyi a, wi. De peyizan ki pa t menm konn li, se yo menm ki kite peyi a, k ale Ozetazini. Jodi a, ki sa k pase? Se lenvès. Wi, se nèg nan inivèsite. Se lenvès, kounye a se nèg nan inivèsite, nèg ki fòme, ki kite peyi a, epi nèg nan seksyon kominal la, li menm li rete. Ok? Li pa konn li, se vre, e vin gen pati politik yo ki pa jwe wòl yo. Paske lè n ap pale a la, se yon pwoblèm ki lye avèk pati politik. Paske moun ki vin chèf la, se moun an prensip ki envesti nan politik la. Se li menm ki se militan politik, paske lè w ap fè politik e de deba, ki rezilta l ye? W ap vin chèf kanmenm. Mentnan, fòk pati politik yo, yo menm, yo pran responsabilite yo pou yo fòme, ok, jèn ki nan anndan pati a, militan ki anndan pati yo, paske se yo menm ki pral fè de jèn sa yon depite. Se yo menm ki pral fè de jèn sa yon senatè, yon direktè jeneral. Donk la ankò nou retounen a yon pwoblèm enstitisyonèl. Wè, wè. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Ok, dakò. Signal, la nouvelle dimension. Sur Signal, il est midi. Il est l'heure. Les infos, Yvenson Franck. Bonsoir à tous, bienvenue à ce nouveau bulletin d'information. Un nouveau commissaire du gouvernement a été installé au parquet de Port-au-Prince. Il s'agit de maître Ocnam Clamé Dameus qui remplace Jean Danton Léger. C'est le directeur général du ministère de la Justice, maître Jean Claudy Pierre, qui a présidé la cérémonie hier. Le nouveau DG du MJSP a fait savoir au nouveau chef du parquet que sa mission d'appliquer la politique pénale du gouvernement consiste notamment à lutter contre la détention préventive prolongée. chargé à combattre la corruption sous toutes ses formes, à préserver un climat de sécurité et à assurer la sécurité foncière. Il a aussi rappelé au nouveau chef du parquet qu'il a la confiance du ministère de la Justice, Maître Eddy Fortuné, dans sa capacité à bien remplir sa mission, tout en l'exhortant à se mettre au travail dans l'immédiat. Le nouveau commissaire du gouvernement qui a déjà occupé ce poste durant le mandat de Michel Martelly, ex-président de la République, a promis d'assurer l'application des décisions de justice envers et contre tous. De Lavalas la, de Non, non, non. Louko, ou entèvansyon sa fè m vle fè yon ti chiriji. Se vre ke ou fè parèt eksperyans madam Habitant, kote l sòti, pakou ke n respekte. Men sof ke, nan sitiyasyon nou ye la, les affaires d'État doivent être gérées par des sages. Men, se klè. Mwen konprann ke Quel parcours? Quel parcours, Nixon Narcisse? Non, m poko menm al nan pakou l, se vre, se vre l gon pakou, li reyisi vi l. Nou respekte sa. E moun ta sipoze swiv sa kòm modèl pou reyisi. Se la m ye a. Ah, se, e m ap di w, m ap fè yon chiriji la. En matière d'État, ou pral gen pou pran lapawòl souvan. Men fò fòme tèt ou. Jenerasyon k ap swiv ou. Fò fòme tèt ou. E sa m di w, sa vle di, ou gen mwayen deja, Louko. Non, dakò. Madam Habitant gen lajan deja. Kontan, menm jan yon nèg tankou senatè. Se pa le sèl ka. Senatè Cité Soleil te fè l la. Ou kontan fòme tèt ou. Pran des coachs, pran des professeurs. Men se la. Nan moman la, ou gen mwayen, dispoze yon pòtpawòl. E m konprann ke an jeneral, moun ki reyisi konsa yo pratik. Pale mwens, pran yon pòtpawòl, pran des moun k ap pale pou ou, ou menm w ap aji. Ekoute, diskou madam Magalie Habitant la, ki lage la, mesye, pa gen anyen nan diskou a ki moutre m ke li gen dwa pa kapab atikile, li gen dwa pa kapab fè yon diskou. Pa gen anyen ki moutre m nan diskou a l konn li. Non, li konn li. Pa di m sa. Pa gen anyen. Bon, mwen menm, mwen menm pa gen anyen. Non, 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 ekoute, Louko, ou fèk sot di, fò rele yon chat, yon chat. Mwen menm pa gen anyen ki moutre m. On moun pa ka fè yon diskou. Gen de bagay, gen de bagay. Goshen, Du début jusqu'à la fin. Goshen, Goshen, gen de bagay. E swa moun ki ekri diskou a pou li fè labi, oubyen l pa konn li. Kanpe la, mèsi. Je ne comprends pas. Gade, dam nan kòmanse desann, sa w konnen m konnen an nan diskou an, du début jusqu'à la fin. Se vre. Men kisa n ap di m la? Elle est dyslexique. Li pa ka li, li gen di je vais écrire. Qu'est-ce que ça veut dire? N ap pran poz la, apre sa n ap resevwa Edens Débat, William Dorcéan, pou antre nan deba. Je vais écrire la nation, N ap tounen, rete branche. Li poko fèmen non, n ap tounen nan deba toutalè. Li fè m anpil siy, n ap tounen. Haiti TV News. Haiti TV News. Analize egalman gade. Bon, se si ke nou te la, nou te gentan wè, anfèt, anbyans ki te gen nan premye pati deba. Kounye a, nou pral nan dezyèm pati an, apre sa pou nou pran yon lòt pwen. Donk, apati de sa w tande nou t ap diskite la, Eden, si w gen yon bagay w ka ajoute, ajoute l, ensi ke mesye Dolor, donk nou kapab ajoute l, epi pou nou kapab pati nan dezyèm etap la. Wi, wi, alò, e fò m di w, e li toujou difisil pou mwen, e oubyen ri, oubyen fè deba, wè, e ann Ayiti sou moun ki yo menm ap pale fransè. Trè byen. E byen antandi, nou tout nou konnen ke yo te toujou di pale fransè pa di lespri. E se pa paske yon moun pa ka pale fransè oubyen pa ka li ki fòseman vle di ke moun sa a se yon moun sòt. Trè byen. E lè m ap gade sa m ap gade yè lan, byen antandi, e n ap dakò tou ke e anndan yon sosyete e chak moun gen plas yo, se sa k fè tout dwèt, wè, e pa menm longè. Donk, chak moun gen wòl yo, chak moun gen enpòtans yo. E a chak fwa kanmenm ke w deplase moun yo, wè, e nan kote pou yo ta ye, ou voye yo nan yon lòt espas, wè, nou gen sa w wè ke n gen la a, e maten an. Men donk, kisa mwen m te vle di? M te vle di ke se yon wake up call, e pou nasyon an, e pou nou bay edikasyon enpòtans li. Sa vle di ke e gon seri de moun anndan sosyete an, e se pa fòt yo k fè yo pa al lekòl, se pa fòt yo ki fè yo pa konn li. Paske se sosyete a ki pwodui yo tou. Vwala, se sa. Se des produits de la société. Mentenan, e on deba konsa maten an, e se sèten ke m te ka rantre nan 5 mèt 50 madam nan. Ou wè? Men m p ap rantre nan 5 mèt 50 li, se paske, e mwen konnen si se yon moun ki leve nan yon seksyon kominal, nan yon kote kanmenm ke l leve, e m konnen petèt pa menm gen yon lekòl segondè, ou wè, nan espas kote ke l ye la a. Byen antandi, lè yon moun ou kòmanse gen de mwayen ekonomik e w ap fè de frekantasyon anndan sosyete an, ebyen, li ta toujou bon ke w aranje w, w aranje w, ou pran yon moun, ebyen, ki konble feblès ke w genyen yo, wè, pou w pa Pase yon ti bò difil nan bouch ou. Pou pa fè moun gen dan sou ou jan m wè ke y ap fè l sou rezo sosyo. Se trè malere ke anvan menm ke yo chwazi moun yo, wè, e yo pa gen yon lòt gwoup moun ki chita ansanm avèk yo pou di, bon, se kreyòl ou pale, diskou ap fèt an kreyòl. Men sa k ap di. Se franse w pale, ou ka pale franse, ebyen, oke, degaje w pale franse. Donk, mwen, m panse ke fòk yo ta kòmanse evalye moun yo apati de lang e ke yo pi konfòtab. E paske w te gen pwobite entèlektyèl. Èske w konprann? Mwen òganize mwen davantaj, epi kounye a la. Ranfòse tèt ou. E dènyèman, m te ba nou yon egzanp de yon ansanm de moun anndan peyi a. Pa egzanp, Senklou, ki t al soti an pwovens, epi misye pa ka li, epi misye al fè, misye al prepare l. Joël, John Joël Joseph, misye fè menm bagay la tou. Donk sa vle di ke gen de minimòm, mezanmi. Ok. E, écoutez, très bien, Esaïe, écoutez. Et parler est un art, et cela s'apprend comme Nixon Narcisse vient de le dire. Gen de kou yo bay sou ekspresyon oral. Anndan kou sa yo, ou gen de kou de diksyon, ou gen de kou de pwononsyasyon, yo montre w grafèm yo, fonèm yo, fonetik, eksetera, vwayèl fème, konsòn, eksetera. Jisteman, pou kapab gen yon trè bòn atikilasyon lè w ap pale. Lwen de sa n ap di an sou kesyon kapasite e Nixon Narcisse Louko Désir pou nou pale, men sèt dam, je me demande ki lang li te pale, kisa l te vle di. Gen, paske deba n ap fè a, li pa apatyen a nenpòt moun pou yon gran oratè, pou yon gran triben. Dayè, koute, kèlkeswa moun nan, menm lè gran triben, ou konn rive yon moman, ou gen trak, w ap pale. Ou konn rive yon moman, ou gen trak. Mentnan, lè n ap tande diskou enstalasyon madam Magalie Habitant, je me demande, m di, qu'est-ce qu'elle voulait dire finalement? Ekoute, premye bagay, se chè kòlèg, chè kòlèg de résidus solides. Men, je n'ai pas compris. M pèdi. Mentnan, on ne fait pas ça à un pays. Mwen panse ke nou pa mande moun, nou pa mande pèsòn moun pou te yon gran triben, yon gran oratè. Men omwen, ou pa kapab pral direktris jeneral SMCRS. Ou pa menm ka pale de mo, ou pa menm ka li yon diskou. Ou pa menm ka li yon diskou. Louko Dezi konn sa m pral di a. Mesye, yon diskou, lè w ap li. E li Blaise parèy tou. Wi, men absoliman, se yon dezas. Lè w ap li yon diskou, Louko, li reponn a 3 kritè fondamanto. Premyè bagay, lè w gen papye a devan w, gen yon premye aspè ki se chajman. Chajman an se lekti w fè a, lekti alaloup ou fè a. Apre sa, memorizasyon. Apre sa, livrezon. Livrezon an, se ke fòk ou fè chajman an, ou fè lekti an, fòk ou memorize. Epi mentnan livrezon an fòk ou leve tèt ou kounye a. Mwen menm se sa m te aprann lè m t ap etidye teknik de prezantasyon radyo tele. Ou fè chajman, ou fè memorizasyon, ou fè livrezon. Donk, sa vle di dam nan pa menm gen sa yo menm kòm minimòm, li pa menm ka, li pa menm gen kapasite pou l li papye k devan l lan. Ki dire pou n t ap antre nan kesyon ekspresyon oral. Nou pa nan bagay sa yo. Se yon dam ki nil. Ki pa gen ni lekti, jan moun yo di an, ni ekriti, ki fè yon diskou, e si li benefisye nepotism, kliyantelism, patikilyèman yon moun tankou Jacques Rousseau, on ne doit pas faire ça à un pays, paske se yon dezas, toute la République en parle, toute la ville en parle, menm lentènasyonal, yo di, à qui ça Haïti devenu? Donc, nous sommes devenus petits et Tristan. On ne peut pas faire ça à une jeunesse. Monsieur le ministre. Nixon, ale, fon ti tan, Esaïe. Mwen menm, mwen menm, premye kote m pral abòde se du point de vue constitutionnel. Paske, yon moun yo paske w direktè oubyen w minis ou prezidan, ou oblije franse w ap pale, paske franse a tout moun konnen se pa yon lang ki twò fasil. Ok? Kòm nou gen 2 lang ofisyèl, a antann madam Habitant pale yè swa, mwen menm m t ap konseye l pale kreyòl. Sa a se premye konsèy. Men kounye a la, si yon moun e li l pa konn li, li gen pwoblèm, sa yo rele disleksik la. Li gen difikilte pou l li a, kèlkeswa lang ou met devan l, li p ap ka li. Oubyen nivo de lekti l fèb. Nivo de lekti l vin fèb. Kounye a la, nan yon sikonstans konsa, madanm nan te ka fè yon bagay entelijan. Kòm ou gen mwayen deja, ou an pòs, ou ka fè yon pòtpawòl pale pou ou. Yon bagay ki nouvo. Paske. Non men enstalasyon kanmenm se, se. Non, li ka di bonjou. Non, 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 Chèche yon fòmil. W ap dakò avè m, Louko, nan moman la, li sal imaj enstitisyon ke l reprezante a la. Paske se grav ke yon moun nan nivo sa a. Menm lè se yon enstitisyon fatra. Non men li pa oblije pale fatra. M tande yon ekip moun kòmanse ap di ke. Non, li pa oblije pale fatra, Esaü. Li pa oblije pale fatra. Mesye, kite Nixon fini. Donk sa ki enpòtan se ke. Fò chak nèg pale. Nan yon sitiyasyon konsa, m panse ke pa gen kesyon de laj, menm jan gen mesye Dorsainville ki al lekòl a 34 an, men a 54 an jounen jodi a la, misye kann li fè inivèsite l. Donk, yon moun ou gen mwayen, ou pa konn kisa ou pral ye nan lavi w. Gen de efò fò w fè. Absoliman. Ok, lajan tou, men fò w mete tèt ou paske ou pa konn kote lavi ap mennen w. M panse se pi gwo erè madanm Habitant fè nan vi l. Mwen m gen yon lòt aspè m wè. Jounen jodi a la, m pral fè yon apwòch par l'absurde wi. Ce que tu aimes faire. Prefere pèp la pa kann li, ou wè sa m ap di a? ke dirijan yo pa konn li. Paske se lè pèp la voye w anlè yo pral pran desizyon pou li. Tout à fait. Lè dirijan nan nivo medyòk sa, li pi grav. Pèp la pa bezwen konn li. La m gon rezèv. Lè sa pèp la pa bezwen gèt manman yo, eskize oditè yo, Patrice te joure manman pandan kanpay la. Se pou m di nou ke nou pa kapab demake n de reyalite a. Paske ki kaka sa, tout moun konnen ki kaka sa. Men lè yon moun di l, ou pa gen dwa choke pou li. Mentnan jodi an mesye, peyi an nou pa janm te bay enpòtans a edikasyon. Se klè. Depi n kòmanse nou sot nan seksyon kominal, manman w rive li ede w, manman w pa konn li, li fè efò l voye w lekòl. Papa w pa konn li, fè efò l voye w lekòl. Mentnan, ou degaje w fè yon bout sizyèm, ou degaje w fè yon bout katriyèm, ou fè yon bout senkyèm, papa vin pa kapab ankò, manman vin pa kapab ankò, ou kanpe la. E se sitiyasyon prèske tout fanmi nan peyi Dayiti. Se vrè, se vrè. Mentnan, jodi an, nou pa kapab kritike yon moun ki rive o timon dè zafè de Leta, ki pa ka li, ki rive nan palman ki pa ka li, ke se swa depite ou senatè ki pa ka li. Donk, m dakò fò nou kritike l, m dakò ke sèt imaj la nou pa ka, nou pa ka vann li o nivo leta. Nou pa ka vann li o nivo de leta, men nou pa kapab nou menm nan laprès tou. Ok, pou n ap kloure moun sa yo, paske li se fwi peyi a, se fwi, anfèt, yo se rezilta, ok, rezilta movèz politik ke nou te gen nan peyi a depi 1904. Mentnan, fòk Magalie, ensi ke senatè yo, ke se swa Gracia Delva, ke se swa William Joseph. Dan le ka de William Joseph, ou konn sa misye di? Misye di li menm, lè l ap parèt kounye a nan Plato Santral, se l'homme le plus populaire. Ou konn poukisa? Paske, wi, premye may la, wi. Paske moun ki vote l yo nan Plato Santral la, yo pa konn li tou. Yo pa menm konn sa k yon email. Donk lè yo jwenn yon moun ki se moun pa yo, k al nan palman, ki pale menm jan avèk yo, sa pa deranje yo ke Willo pa konn li. Sa pa deranje yo ke Willo pa konn sa k emay. Sa se yon reyalis, men li obskirantis tou. Non, men li, tande, li obskirantis tou, men se la reyalite. Se la reyalite. Nou pa kont sa. Mentnan, jodi a, il faut que Willo Joseph monte nan dimansyon, fò l mete nan dimansyon de homme d'État ke li ye a, de senatè ke li ye a. Fòk Gracia Delva mete l nan dimansyon de senatè ke li ye a. Ensi ke Rony Celestin, ensi ke Magalie. Mentnan Magalie gen pou devwa jodi a pou l vin nan radyo. Pou l fè ave. Pou l esplike kote l soti. Pou l esplike tout kòb li genyen yo. Si l gen kòb vre, tout batay li mennen. E la majorite silencieuse, m ap pale avèk yo maten an. Ki pa janm vle afime yo. Ok? Jodi an, yo tout kwaze bra yo. Yo pa vle afime yo. Ok? Yo pa pran angajman ke Magalie te pran an. Magalie se yon ti fanm k al nan kanpay pou Jovenel. Li depanse lajan pou kanpay de Jovenel. Li envesti l politikman. E nèg ki nan majorite silencieuse la, jodi a k ap kritike nèg ki pa ka pale fransè. Men yo pa konnen ki batay ke moun sa te mennen politikman pou l te rive la non. E Louko, eskize wi. E, talè n t ap pale de parler en public. Dam nan gen dwa. Nou salye Dens Deba. Dam nan gen dwa konn li. Li gen dwa konn li, men li pa konn pale an piblik paske sa sa pran. Men sa m di w, li gen dwa konn li wi. Li gen dwa konn li wi. Men li konn li paske li. Ou wè sa m di w wi. Li fè fot nan, li gon fot, li gon pwoblèm de diksyon. Yon pwoblèm de diksyon, sa rele diksyon. Men tou, li gen dwa pa. Li konn li, li gon pwoblèm de diksyon. Li gen dwa tou, padon, eskize mesye. Li gen dwa èt tradwi ki fè tout sa. Tande mon frè, tande mon frè. Mwen menm, mwen menm, trak, mesye, se yon bagay wi. Non men koute, ekoute. Ezayi, Ezayi, mwen menm Louko Désir, m se yon kominikatè. Wi. Gen de lè m konn ap pran lapawòl an piblik. Ou gen trak. Si m pa Louko Désir. Non, men menm lè gran triben non, men, menm lè psikològ le disent. Absoliman. 5 premye segonn ou pral pale yo, si m pa fò w strese. Epi ekoute, se nòmal. Mwen menm m panse ke yon moun tankou Shea ki se direktris sòtan an, li pa nòmal pou w ap griyen dan w konsa. Ah wi. Li pa enteresan, li pa enteresan. J'allais, j'allais taper Non, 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 non. Non, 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 non. Shea pa gen dwa ap ri konsa. Sa grav wi. Wi, sa grav. Sa grav. Li konn poukisa l ap ri an. E swa gade nan SM, swa al gade nan SMCRS, ou pral gade ki dosye Shea gen tou nan SMCRS. Li pa gen dwa ap ri konsa. Paske l te ka nan sitiyasyon tou. Dayè, pa gen moun ki pa konnen ki si l nan sitiyasyon ou pa. Paske l pa janm pran lapawòl an piblik. Men non, li Nou p ap defann, nou p ap defann Magalie, non. Le rire est animal. Depi yon moun ap ri krakakaka nan yon enstalasyon, li animal, li emosyonèl. C'est le sourire qui est intelligent. Sa vle di ke dam nan, kèlke pa, li konn poukisa l ap ri. Paske li estime ke se yon moun ki rete la. Li pa t elegan. Non, li pa elegan, non. Men kòm, non, non, menm si li pa t elegan, men li menm li moutre w tou kiyès li ye tou. Li moutre w ke, ekoute, bon, men poukisa li menm li pa t janm vle pran lapawòl chak jou an piblik, eksetera. Paske li pa gen kapasite sa a tou. Madame Caz. Trè byen, absoliman. Vous parlez de Madame Caz? Absoliman. Wi, Madame Caz, wi. Madame Caz. Se, tande, se de lekip de Tèt Kale, madam sa ye. Mesye, nou gen de otorite ki la, k ap tou entèveni nan deba la. Avan tou, Louko. Men itilize mikwo sa ansanm avèk Esaïe. Louko Désir. Madame Caz, ki t ap ri yè a. Madame Caz ki t ap ri yè a. Elle est de Tèt Kale. Elle est du régime. Non, men ekoute, Magalie est également du régime. Ekoute, donk la, se Tèt Kale la ki o pouvwa, Michel Martelly au pouvoir, Jovenel Moïse au pouvoir. Très bien. Mon savoir-faire au service de cette boîte pour répondre efficacement aux énormes défis qui représentaient les collègues. les ordures à travers le pays. Je veux dire, avec le soutien de mon ministre tutelle, Max Rudolph Saint-Albin et l'ingénieur Fritz Caillot et les autres ministères impliqués, le soutien. Bon, m panse ke. Ah non, ann fè yon ti lage kòmansman an. Kòmansman, ann fè yon ti lage kòmansman an. Ok. De collecte de rediches solides. Solides. C'est ça. Je suis parfaitement consciente de l'ampleur de la responsabilité envers mon pays. Et c'est avec beaucoup d'humilité que je prends à partir d'aujourd'hui l'engagement solennel de mettre tous mes efforts et mon savoir-faire au service de cette boîte pour répondre efficacement aux énormes défis qui représentent les collectes des ordures à travers le pays. Je veux dire, avec le soutien de mon ministre tutelle, Max Rudolph Saint-Albin et l'ingénieur Fritz Caillot et les autres ministères impliqués, le soutien. Et voilà. Mwen kwè ke tout moun gen diskou a, wi. Mèsi Ayiti. Tout moun, tout moun la République. Mèsi Ayiti. Mesye, e sa sèlman m ap di, gen de pwen m ap fè rapid, rapid sou dosye sa. M ap fè pwen pa m nan. La, premye pwen m ap fè a, se ke e lekòl nou yo, tankou maten m t ap tande yon lengwis. Fò yo remanyen yo. Ok, lekòl yo, fòk yo remanyen lekòl yo. Mwen raple m, lè m te lekòl, m te gen ti pwoblèm. Paske gen yon bagay ki rele lekòl de referans. Fòk nou asire n sou kesyon lekòl de referans yo nan anndan peyi a. Sou fason lekòl yo ap fè edikasyon timoun yo. Men apprendre à parler en public, c'est un art. Et ça s'apprend. Ça s'apprend. C'est un métier. Mwen menm pèsonèlman, mwen raple m lè m te lekòl, gon elèv ki lekòl Senpyè, kolèj Senpyè, gen youn ki lekòl, gen de twa medam, jenn ti demwazèl ki lekòl kay Mari Rejin, sè Salezyèn yo. Ebyen, timoun sa yo ap pale fransè. Mwen menm, m raple m, m ap fè menm klas avèk yo. M ap fè katriyèm segondè. M raple m byen. Pou m pale fransè, m pa kapab. E youn nan jenn ti gason ki t ap pale fransè nan moman an, avèk jenn demwazèl k ap pale fransè, m pa ka wè anyen la. E paran youn nan jenn ti gason sa a voye l al Enstiti fransè. L al aprann pale fransè. Kounye a, misye menm, kòm zanmi m, misye, m apwoche misye, m di misye, monchè, kisa w fè? Misye, sa misye fè, misye ede m. Epi se sa k pral pouse m ale. Ok? Lè m ap fè segond, m ale nan kou d'expression orale et de diction française. E ki pral pèmèt mwen pale fransè an piblik, vin animatè, sètadi ke vin ap pran lapawòl. Men sa, sa vle di ke kote m p ap tèlman twò, twò, twò bouskile fi sa. Madam Abitan. Madam Abitan. Se pa ke mwen menm mwen, m ap, kòmsi m ap, mwen dakò aske yo mete nenpòt moun pou pran lapawòl oubyen pou vin responsab nan peyi a, non. Men sèlman, nou di ke sa yo, se minimòm, se de minimòm ke moun nan li menm te dwe konprann ke gon ansanm de minimòm, gon ansanm de ti bagay fòk yo chèche genyen yo. Li pa janm twò ta pou al lekòl. Men, ok. Talè, dezyèm pwen, dezyèm bagay m ap di se ke, dezyèm bagay m ap di se ke, deriv sa a, Leta, lafanmi, genyen responsabilite pa yo ladan l. Nou pa kab fè yon peyi sa pou n ap lage moun yo nenpòt ki jan. De moun ki pral dirije yon peyi, fòk nou pran responsabilite nou antanke enstitisyon, lafanmi. Ok? Sa vle di ke mwen menm, m ba w yon egzanp de sa m, ki jan m kapab, mwen menm, ki jan m te kapab, e pou lè m te wè vid sa lakay mwen. Paske ou konnen sa menm di m pral fè yon rapwochman a labsurd. Ok? Se pa paske m vle pou pèp la pa tande non. Donk, nan yon sikonstans konsa kote ke se medyokrasi k ap triyonfe, moun k ap reprezante w, moun ou voye yo, y ap bay sa kòm rezilta, pèp sa pa gen okenn isi. Absoliman. E o final, fòk nou mete yon fren a sa nou rele la diplomatie du bas-ventre, la diplomatie du bas cul. Sa vle di, gen de moun nan peyi a la, fò yo dakò ke ou ka toujou fè ti manèv seleratès ou selerat ou. Men, gon imaj pou peyi a, paske peyi a kòm repiblik, li gen de moun serye, konpetan isi a letranje, ki ap tante Èske w fini? Fini. Louko Désir. Ok. Mesye, m byen kontan ke nou antann nou sou deba jan n fè maten, yonn pale apre lòt. Trè byen. Ok. Mwen menm, m gon lòt apwòch sou kesyon an. M se premye moun yè maten ki rale Magalie Habitant sou tab la. Wi. Paske premye enfòmasyon ke m te genyen yo, se t on moun k ap brase anndan Leta a. Se on moun ki gen kòb anpil. Se sa n te bay kòm enfòmasyon yè maten. E n te di nou pral gade, ok, fanm sa a, nou pral gade pwofil li, nou pral gade menm, anfèt, kòman l pral jere SMCRS. Nou te menm di, si yon moun gen tout kòb sa a, daprè premye enfòmasyon ke nou genyen, paske yo pale ke li gen tout kalite machin de liks, ok, li gen yon bèl kay, li gen anpil akwentans sou le plan politik. Si w gen tout sa, sa w pral fè nan yon djòb konsa? Amwen ke w se yon bon patriyòt, amwen ke w se yon bon ayisyen ki vle vrèman, menm jan avèk Donald Trump, ki gen lajan l, jodi a ki di ke l pa bezwen lajan ankò, donk se peyi, se Etazini. E nou wè ke Donald Trump ap fè peyi. Gon kote estati tou pou pa inyore Louko. Gen de moun ki gen anpil lajan, l ap chache estati. Kite m fini, n ap fè deba talè, ok? Mentnan, Pwomosyon sosyal. Yè swa lè m tande, lè m gade videyo a, mwen rejwi. Paske mwen te di zanmi ki voye videyo a pou mwen, men Magalie m t ap pale w la. Ok, lè m fin tande l, mwen ri. Non, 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 mwen ri. Mwen tris. Ok, mwen tris, men lè mwen te lakay mwen vè 11 è di swa, mwen regade videyo ankò. Gen lòt enfòmasyon ke m vin jwenn ankò sou Magalie. Ou konn kisa m gen, ak kisa m konkli? E ke jodi an la, li nòmal ke yon moun pa konn li, li pa ka li yon diskou ke l nan pòs. Poukisa l nòmal? Paske an Ayiti, nou gon defisit sou le plan edikasyon depi 1804, nou pa t bay priyorite a edikasyon. M pa dakò ak Nixon toutalè ki di ke pito ke pèp la pa konn li e ke dirijan pa konn li, men non, jodi an tou, fòk nou dakò, pèp ki pa konn li an, li ka chèf tou. Paske se li k goumen. M pa wè sou ang sa, Louko. M pa wè sou ang sa. Tann mwen fini, tann mwen fini, n ap fè deba. Ok? Mentnan, pèp sa ki pa konn li an, nèg ki se ti peyizan ki nan aryè peyi an, fòk nou dakò ke li ka vin chèf tou. Paske pa bliye ke jodi an, Magalie, lè m al gade istwa Magalie, Magalie se yon ti fanm ki te kòmanse devan ministè travo piblik, ki monte, ki devlope entelijans li, ki rantre nan sistèm nan. Kèl entelijans? Tout fòm entelijans. Entelijans, whatever. La diplomatie du bas-ventre. Whatever, kèlkeswa entelijans lan. Men jodi an, se yon moun ki grave tout echelon sa yo, ki jwe anndan sistèm nan, lè m di jwe anndan sistèm nan, kit li te mete kò l a la dispozisyon yon minis, bon sekretè deta, pou l jwenn sa l te bezwen an. Paske mesye, n ap pale, de kisa n ap pale? N ap pale de yon ti fanm ki soti anba. De ti Ayiti a. Ok? Ki soti anba. Ki gen entelijans cerebral. Ki soti anba. Magalie gen konpayi de konstriksyon wi mesye. Magalie gen konpayi de konstriksyon o menm titre ke Hervé Le Rouge wi. Ok. Men gen de bòn relasyon avèk Hervé. Men sa m di w. Ok, men di, Magalie soti anba kòm ti fanm. Men mwen m panse ke jodi an mesye, fòk Magalie ranmase kouraj li a de bra pou l vin nan radyo pou l di, ekoute madam mesye, m pa konn li. M pa gen fòmasyon akademik, men m rive m reyisi. Ban m chans mwen pou m montre nou sa m ka fè nan SMCRS. Ah wi, sa enpòtan. Sa wè la m dakò avè w, Louko. Ok, paske pa bliye mesye, jodi an fòk nou rele chat la yon chat. Fòk nou rete, fòk nou rele chen an son chen. Manman l se te machann pistach. Ok, jodi an son leta, nou menm mwen menm Louko Désir. Fò n rele kochon kochon. Kochon kochon. Nou pa bezwen di pò. Kochon kochon. Kochon kochon. Ok, yè swa m ap tande Pierre Raymond Dumas k ap pale avèk Guerrier Henry. Misye di ki kaka sa a? M sezi. Wi. Men c'est un intellectuel. Non. Ou konprann sa m di? Ou pa konprann, ou pa konprann nivo emosyon, desepsyon. Lè m mande, e menm kote a pa m reflechi a Jean Pierre Bailly. Wi. Ok, m reflechi a Jean Pierre Bailly. Wi. Ok? Wi. Lè yè swa, Pierre Raymond Dumas nan mikwofòn sa a, avèk Guerrier Henry, un intellectuel. Wi. Misye di ki kaka sa a? Wi, men Pierre Raymond Dumas, men Patrice Dumont te rive yon moman, li te di.